sa a, de fason aske n ka pwoteje sa e transpò la, transpò kote ke la fò kite ayerasyon fèt, lè ayerasyon an fèt pou ke sou wout la, ke nou pa gen anpil ki mouri. Men, nou fè dans les conditions ke nou dwe fè l an Ayiti, piske la nou fè l à l'air libre. Gade, kounye a. Mare sa a, de fason aske nou ka pwoteje sa e transpò la, transpò kote ke la fò kite ayerasyon fèt, lè ayerasyon an fèt pou ke sou wout la, ke nou pa gen anpil ki mouri. Men, nou fè dans les conditions ke nou dwe fè l an Ayiti, piske la nou fè l à l'air libre, e tanperati a li bon. Bon, si gen lapli, lè sa n ap aranje nou pou n kouvri l. Mwen se yon santiman de kontantman paske biznis an Ayiti ekstrèmman difisil, men Ayiti se pa m, mwen renmen Ayiti e m panse ke fò n kontinye pwodui. Gen anpil moun, Dominiken yo ta byen renmen ke nou pa pwodui, ke n ap chita men yo, men n ap kontinye pwodui. E lè peyi n bon, n ap pwodui bokou plis, jèn yo ap antre ladan l. Mwen m vle se yon egzanp pou montre jèn yo nou ka batay pou peyi nou, nou ka batay pou n chanje sa, nou ka batay pou n pwodui e n ap pwodui. E mwen menm, kèlkeswa jan bagay la ye, mwen gen konfyans nan peyi a. Pou le moman li ekstrèmman difisil, m ap panse a tout moun yo kidnape, a tout moun ki ap pèdi moun, a pèp sa a ki pa ka manje. Yo kenbe la, paske nou kwè ke nou ka bay peyi sa a sekirite, nou ka bay manje, e nou ka gen yon peyi ki viv menm jan a lòt yo, plizoumwen ki depase l. Paske nou fyè de peyi nou. Gade, vini, vini, vini. Vini. Ok, Giovanni. Vini, vini, vini. Kote nou ye a? Sou wout la, ke nou pa gen anpil ki mouri. Men, nou fè dans les conditions ke nou dwe fè l an Ayiti, piske la nou fè l à l'air libre, e tanperati a li bon. Bon, si gen lapli, lè sa n ap aranje nou pou n kouvri l. Nou ka bay peyi sa a sekirite, nou ka bay manje, e nou ka gen yon peyi ki viv menm jan a lòt yo, plizoumwen ki depase l. Paske nou fyè de peyi nou. Mèsi anpil.